Jodi an m te gen yon opòtinite pou mwen teste plizyè strateji. Nan 3 jou se fèt mwen l pral ye. M ap reflekte lè m te Ayiti, Kafou Pòtoprens. Gen asèt mwen posede, m pa t ap janm panse li posib. But poutèt mwen kwè nan tèt mwen, mwen travay di, mwen etidye anpil, m pran tout opòtinite yo ban mwen, m pa waste time. M mete tèt mwen nan pozisyon pou m ka ede moun konprann tèt yo. M mete tèt mwen nan pozisyon pou m pa vann spirit mwen pou kenenpòt bagay. But lè mwen wè Ayisyen ap soufri, lè mwen wè y ap derespekte Ayisyen, men menm kòm yon Ayisyen ki soti Kafou Pòtoprens, sa fè m mal. Yon sèl bagay ke m ka di Ayisyen, ou menm k ap soufri, pran tout ti opòtinite ki genyen pou w etidye. Pran opòtinite pou w aprann. Pa rayi lòt moun. Paske kondisyon ke ou ye a, ou ka soti ladan. Ou menm ki se yon Ayisyen, si w wè yon moun ap fè pwogrè, pa rayi moun nan, pa voye move lespri dèyè moun nan. Paske bagay sa yo, lè ou fè li yo retounen back dèyè w. Ou menm ki wè yon Ayisyen ap soufri, pa gen kontantman poutèt ou wè frè w ou sè w ap soufri. Mete tèt ou nan yon pozisyon kote ou ka ede tèt ou. Mwen konprann gen defwa ou bezwen ede lòt moun, but de malere pa ka ede lòt. E responsibilite w se pou ka retire tèt ou nan povete. Si w ka ede moun, ou ede moun nan sa w ka fè. But ou menm ki se yon fanmi Ayiti, kenenpòt kote w ye an, ou pa mete tèt ou nan yon pozisyon pou rale yon moun mete atè. Kite moun nan jwenn chans li pou l ka retire tèt li atè an, epi li menm li ka leve w. But lè moun nan ap eseye retire tèt li atè a, epi ou menm w ap rale l desann, nou toulède pèdi. Pa kite jalouzi fè w fè sa w pa dwe fè, paske nou tout gen desten nou. Priye, consecrate tèt ou, paske ou gen yon Kreyatè ki avè w nan kenenpòt sitiyasyon ou ye. Pa kite moun mete w nan pozisyon kote w panse se tiye yon lòt Ayisyen, kote w ap pran kòb pou fè pwòp pèp ou mal. Tout moun ap goumen pou kòb, tout moun ap vann tèt yo pou kòb. Sa k pral vin rive at the end, n ap kite kòb dèyè, n ap mouri. On sèl bagay mwen konnen avèk Kreyatè a, nou tout ap peye pou sa nou fè. Ke ou peye pandan w sou latè, ke ou peye, w ap peye pou tout sa w fè. M ta swete soufrans sa a pèp ayisyen yo ap resevwa, m ta mande Kreyatè a pou li ede pèp ayisyen an ouvè je l pou l pa aksepte sa y ap fè l lan, epi pou li menm mete tèt li nan pozisyon pou l ede tèt li. Ke Bondye beni nou.